k ap fèt, sa k ap fèt tout bèl moun mwen yo, mwen tounen back nan yon lòt ti videyo ankò. Mwen swete nou anfòm, mwen swete nou n ap kenbe ak Jezi. Ebyen jodi a videyo mwen pote nan kay la, jodi a mwen vin pale nou kòman nou ka jere yon relasyon lè mari nou gen yon fi deyò, kòman nou ka jere tèt nou pou nou pa pèdi mari nou. Lè mari nou gon fi deyò, kòman nou ka pwoteje tèt nou, nou ka jere tèt nou pou nou pa pèdi nèg sa. Ebyen sa k fè w pral kenbe nèg sa, si w te konn lave pou nèg la, toujou lave pou nèg la, ou te konn fè manje, toujou fè manje pou nèg la, ou te konn pase, toujou pase, paske ou te konn dòmi a mari w, toujou dòmi a mari w, toujou bay mari w menm afeksyon genyen an. Paske si w pa fè sa depi souvan, se voye ou voye nèg la ale jwenn yon lòt fi. Ok, nou gen dwa voye nèg la al jwenn fi sa a, l ap twonpe nou avèk fi sa a l ap twonpe nou an, nou ka leve la, demen se vre nou wè nèg la fè malèt li, li di w cheri m p ap rete, vle pa vle, se yon lòt kote mwen pral pase yon moman. Ok, ebyen nou menm, kisa nou ka fè? Gen fi depi souvan lè mari l ap plase, li pa ba l manje, li pa dòmi avè l, li pa leve avè l, sa vle di nèg sa demen si Dye ve, li vin wè ke fanm sa pa ka fè fanm kay li, fanm nan pa ka fè madanm ni, li pa ka fè madanm sòti, li pa ka fè madanm prive l, paske si vrèman madanm ni pa lave pou li, menm ke nou te konn fè sa, jou nou pa ka fè l ankò. Jouk ta rive nou wè mari nou ap plase nou pa ka fè l ankò, ebyen pandansetan nèg la pral wè se vle nou pa vle l ap tou pran pretèks paske gason ayisyen se bèt ki pran pretèks a kèl moman yo pran pretèks ok. Yo chita nan papòt lè yo bezwen fè afè yo, yo toujou chita devan papòt epi kounye a la menm si rido a teke yo epi pou yo ka kriye. Sa vle di mwen vle di w, lò ou menm ou fè sa, nèg la toujou jwenn jou pou li kouri, sa vle di li toujou pran pretèks pou di, e se sa m ap fè a, fè fi a pa bon, li pran pretèks, ok? Ebyen depi souvan, nou te konn bay mari nou bat chat, nou te konn bay mari nou pran kabann, nou te konn bay mari nou sizo, toujou ba l menm poz yo. Toujou ba l menm poz yo timoun. Si nou pa bay mesye ayisyen yo poz nou te konn ba yo yo n ap pèdi mesye ayisyen yo. Mesye yo se twò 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 visye. Mesye ayisyen yo nèg ayisyen twò visye poukisa pou bouboun. Paske yo p ap kouri dèyè manje men y ap kouri dèyè bouboun. Sa vle di nou konnen sa depi souvan, depi nou konn mari nou ap plase, ba l manje, ba l bat chat, ba l tout sa l gen bezwen lave pou li, pase pou li. Ok? Epi nou menm ankò fanm ayisyèn yo, mwen konnen nou vrèman, vrèman kalsitran. Paske queen ayisyèn mwen yo, mwen konnen nou kalsitran. Nou pa ta renmen pou nou gen mari nou, pou mari nou nan yon lòt fi, epi pou nou wè bouch nou nan chòpin, nan boul mari nou, boul lòlòz li, kòman yo konn di a, epi pou n ap souse penis la, epi kounya la menm pou nou gentan konnen mari nou nan yon bagay epi pou n ap souse ti tèt afè l. Mwen gentan konnen nou p ap satilfè avèk sa paske nou p ap renmen l, menm pou mwen tou si m gon mari mwen konnen l ap kouche, li nan tout vye vi, li nan bouzen, li nan lari a l ap chache, m p ap janm pran bouch mwen met nan afè l. M p ap souse penin. Paske m gentan konnen m ka pran yon maladi enfeksyon. Se pa sèlman sida sèlman nèg la ka pote nan kay la. Nèg la ka pote anpil maladi nan kay la ki pa ka trete. Paske gen enfeksyon, gen grant chalè, gen ekoulman. Tout se maladi sa yo ki ka pote nan kay la, ki ka enpeche nou depanse, ki ka koz, e pa enpeche dij, ki ka koz nou depanse anpil kòb nan doktè. Jodi a, jounen jodi, nou wè timoun nan fèk fèt, li ap viv avèk yon enfeksyon, timoun nan pa nan anyen, majorite timoun kounye a k ap leve kay manman yo, yo gen enfeksyon ni pou tifi ni pou ti gason, y ap viv avèk enfeksyon, ok. M pa bezwen pale nou pou nou menm ki gen mari nou ki pa konprann, ki agoch, ki adwat, sa vle di moun sa nou pa konn kote l ka al pran yon maladi li pote ba nou. Ebyen nou menm ou ka konprann e jalouzi an se nou menm fanm ayisyèn e pa nou menm sèlman ki gen paske blan li menm li fè jalouzi pi mal pase nou pi sal pase nou blan li menm lap fè jalouzi an li pap rete nan de moman l konnen mari gon lòt nè yon lòt fanm li ka menm foure kouto sou nèg la epi l pap rete nan relasyon sa nou menm fanm ayisyèn Nou gen fyèl, nou se fanm vanyan, nou te mèt te konnen, nou reziye nou, nou viv nan relasyon an. Sa k fè sa nou gen timoun, si nou gentan gen timoun, nou pa vle pou nou wè pou nou al fè vi nou yon lòt kote avèk timoun sa, pou timoun sa vin leve demen si Dye ve, san papa nan kay la. Se sa k fè le pli souvan, menm ke w konnen nèg la ap fè chapat li deyò a, ou reziye w, ou soufri nan mezon an ak sa w jwenn. Ok? Ebyen, se sa fè, jodi a mwen ap m pote ti video sa pou m esplike nou. Paske de pli souvan, mesye yo renmen bat chat. Si yo rive ka vwazin nan, vwazin nan ap di yo jodi a cheri m ap fout ou yon bat chat, epi e visye yo ye y ap pran bat chat la. Lè yo rive nan kay la vant yo plen, menm kote pike bouda w ba yo, ou te fwote bouda sou yo, ou souke bouda sou yo, yo pa pran. Gate mari nou medam gate mari nou nan bat chat gate epi moumen moute sou mari nou moute sou jojo ok moute sou jojo epi kounya bay bay nèg la dow epi mete fas ou anba epi pou nèg la ap gade bouda kap danse epi pou lap lage ti tap nan bouda epi kounya pou jojo menm ap souke kòl anndanw epi pou ap sakaje kòw anba jojo. Ok Paske nou konnen gason ayisyen yo visye yo pa visye pou manje ladoki an ladan yo men yo visye pou bouboun yo renmen bouboun yo renmen bouboun timoun nou pa konn sa pou nou fè yo renmen bouboun yo pa konn bouboun yo pa konn bouboun kouzin madanm yo yo pa konn bouboun sè madanm yo paske depi yo jwenn bouboun yo pran bouboun ebyen nou menm Nou gen dwa fatige nan kay la, men jou wè li vini li mande nou bouboun kouche sou do, ba l pran afè l. Epi nou gon pòz tou, nou gon, e pa yon pòz non, nou gon mòd nou menm. Lè nou kouche anndan kay la, nou toujou pran kò nou, nou lage l, moun nan, mèb souke kò nou mezanmi, nou pa malad. Nou pa malad, toujou souke kò nou, toujou bwase ren nou, toujou souke kò nou pou nèg la jwenn sa l bezwen an, menm ke gade, menm ke nou pa kapab woule tankou cheni, mete ti yayat, bwase ren nou, gouye, gouye, gouye timoun, gouye, gouye, nou gouye, nou gouye, jiskase nou fè vakabon an lage dlo sal li atè epi nou fini. Ok, paske nou gentan konnen depi nou gouye, depi nou gouye, l ap voye kanmenm. Gouye jiskaske l voye. Kot sa nou pa ka fè a? Kot sa nou pa ka fè a? Hein? Pou nou fè sa, sa pa ka pote pwoblèm pou nou. Paske depi souvan se nou k voye madanm mari nou al. Gen gason menm ke fanm nan fè tou lè bagay pou li tou. Nou menm mesye yo tou nou visye, vant nou pa janm plen non. Vant nou pa janm plen non mesye yo. Paske m konnen menm ke madanm nan fè sakrifis pou l ba nou de e de bagay nou toujou wè, nou toujou wè e e e e e vant nou pa janm plen fò nou met kò nou deyò. Nou visye, nou fout visye nou menm gason ayisyen. M konnen nou renmen bouboun. Nou renmen bouboun, nou renmen bat chat. Oh, nou renmen souse. Nou renmen sousad. Ouch, sa, pito yo pa ba nou manje nan kay la pou yo souse pou nou 3 fwa pa jou, 4 fwa pa jou. M konnen nou renmen sa. Ebyen se nan ti videyo sa m kanpe ansanm avè w. Ou menm ki te renmen ti videyo a, kòmante, epi fè kite yon lak anba videyo yo, epi envite manman w, envite papa w, envite prensès yo, envite prens yo, envite queen yo, ok, paske m konnen nou tout medam ayisyèn yo, nou tout se queen nou ye, nou pap janm pa, e pa sèlman Blandine ki queen, e pa sèlman Florence ki queen, nou menm mete tèt nou tou, nou son fanm tou, nou se queen tou, nou menm nou ka queen tou, ok, nou menm, mwen menm mwen konsève nou kòm yon queen, ok, paske nou gen valiz, Florence gen valiz, nou gen valiz, Blandedine gen valiz, nou gen valiz, nou tout pote valiz sou do nou, ok, se queen nou ye tou. Nou gen dwa pap konte bèl dola ansanm avè yo paske yo pot bouboun nou pot bouboun. Nap queen, demen si ve si nou vle queen nou ka queen. Ok, son queen nou, nou, nou konpare tèt nou kòm yon queen. Mwen menm poko queen, mwen menm gentan di se queen mwen ye. Mwen menm, mwen gentan gade tèt mwen kòm yon queen. Ou wè m poko queen non, m poko queen. Men mwen menm m gentan rezève mo queen, mo queen pa m nan. Ok? Ebyen, abòne, kòmante, kite yon lak anba videyo, envite. Envite manman w, envite papa w, envite yon frè w, envite yon sè w, epi Queen yo, fè kòmantè, ede m grandi chanèl la. Tchaw! Bye! N ap wè nan yon lòt ti videyo ankò pou jounen an.